Vwala, se pastè Grégory Toussaint. Mesye, ann pa fè l konsa, ann ba moun yo ti espas. Pastè Grégory Toussaint ki rann yon vizit mèkredi 4 oktòb 2023, zanmi entènot yo. La, n ap montre w kòman pastè a ye, e pastè a ki antoure avèk yon chèn sekirite polis. Mesye, mesye, ann fè ti bagay. Mesye, ann avanse, ann avanse. Pastè Grégory. Si n ap monte bò tèt kanal la. Se pastè Grégory Toussaint. Tabènak de glwa. Pastè Grégory Toussaint ki prezan jodi a, mèkredi a, bò kanal la. Sa se pastè Grégory Toussaint de ki apèn rive nan espas lan la, nan minit ke n ap pale a la. Pastè a rive, n ap gade espas la la, popilasyon an la ki la, ki deja la. Nan moman ke pastè Grégory Toussaint ki rive, n ap gade la, li k ap rive la. Vwala zanmi entènot. Bondye beni nou. Kite m, Senyè, o non de Jezi de Nazarèt, nou priye, menm jan a pawòl ou di, les mains de Zorobabel ont posé les fondements et les mains de Zorobabel gen pou l acheve l. Donk nou mande w Senyè, tout moun la ki dè Zorobabel, ki dè Amòs, ki dè Neyemi, k ap travay pou yo rekonstwi, ke travay yo kòmanse a fini e ke l kontinye, ke l acheve pou la gloire de ton nom, au nom de Jésus, amen. Te fè yon vizit nan kanal la, ebyen, e nou te vle pran tan sa a pou nou salye inisyativ sa a ke pèp Wanament lan pran. Nou, ke pèp Wanament lan pran, tout moun k ap travay nan kanal la, peyi a. Donk, jan m te mansyone l nan youn nan entèvansyon ke m te fè a la radyo, ebyen, si nou genyen plis Ayisyen k ap pran tip d'inisyativ sa yo nan peyi a, diferan kote, nou kwè ke avèk le tan, n ap gen yon nouvèl Ayiti. Donk, chapo ba pou tout moun k ap travay, ebyen, nan kanal la, chapo ba pou tout pèp Wanament lan, chapo ba pou tout rès peyi a ki kanpe avèk pwojè sa a, chapo ba pou tout dyaspora a, ebyen, ki kanpe egalman nan pwojè sa a. M konsidere tout moun ki mete men nan pwojè sa a kòm des Amòs, cela veut dire se moun ki dakò pran responsablite peyi. Donk, se, nou salye BSAP egalman k ap fè yon travay ekstraòdinè e tout lidè ki mete men ansanm pou sa kapab yon reyalite. Padon? Oh, donk, nou menm nou te vle vini, nimewo 1, pou nou gade nou menm, donk sa enpòtan. Nimewo 2, pou nou te, bon, kòm pastè tou, pou m priye. E nimewo 3, pou nou ankouraje travay k ap fèt la. Kijan w wè travay la, pastè? Non, m panse se yon travay k ap byen avanse. Donk se byen, donk pou kote nou kòmanse, kote nou rive, men aparaman gen ankò un peu de route pou nou fè. Men se yon bèl inisyativ. Pastè, prezans ou di kisa pou kanal sa? Pastè, èske pa gen yon mesaj w ap voye ba gouvènman Ariel Henry a ki pa sipòte? Ok, donk sa nou menm nou te pote pou kanal la, nou gentan jwenn avèk komite egzekitif la deja, ebyen pou kontribisyon pa nou nan kanal la deja. Donk, men pa kont, nou pa t sèlman vle bay kontribisyon nou finansyèman, nou te vle vini avèk prezans nou menm, ankouraje travay sa k ap fèt la. Ki fòm de èd ou bay? Pastè, e kòman n ap jere BSAP yo menm? Ki èd nou ka bay BSAP yo pou materyèl ke yo pa genyen? Ya, donk, kòm nou di, nou menm, sa nou genyen an, nou te jwenn avèk komite egzekitif la, epi apati de la, donk sa kapab fèt. Kòm, padon? Yeah, yes, egzakteman. Ki fòm de èd ou bay pou kanal la? Non, n ap ede avèk materyèl, materyèl nan konstriksyon kanal la. Donk, nou bay èd pou materyèl nan konstriksyon kanal la. Donk, se pou sa. Pastè, se vre ou vin la pou kanal la, fò ti pale n de ensekirite ki gen nan peyi a non. Pastè, ou pale de materyèl. M ap kite lòt moun jere kesyon sa. Pastè, ou pale de materyèl, nan moman la, gon pwoblèm pèl eskalavatris pou. Bòs k ap travay nan kanal la e k ap bay swè yo. Tout bòs k ap travay Bon, nou di sa w ap fè a, se li k rele bati nouvèl Ayiti a. Se pi bèl bagay ke nou te kapab fè, mete men nou ansanm pou nou bati, ebyen, Ayiti ansanm. Gon jou, pitit pitit ou, pitit pitit ou, pral gade yo, pral di papa m te kontribye, li te mete men l nan bati kanal sa a, se youn nan meyè memwa ke w kapab lese nan pou jenerasyon k ap vini. Pastè, kòman w konprann desizyon gouvènman dominiken an fèmen fwontyè pou tèt kanal n ap fouye a? Ou di kiyès? Kòman w konprann desizyon gouvènman dominiken an pou fèmen fwontyè pou tèt kanal n ap fouye a? Donk, bon, evidaman, sa se desizyon pa yo, donk nou kite l nan men yo. Se desizyon pa yo. Donk, mezanmi, nou remèsye nou anpil, anpil, anpil. Bondye beni nou. Kite m, Senyè, o non de Jezi de Nazarèt, nou priye menm jan a pawòl ou di, les mains de Zorobabel ont posé les fondements et les mains de Zorobabel gen pou l acheve l. Donk nou mande w Senyè, tout moun la ki dè Zorobabel, ki dè Amòs, ki dè Neyemi, k ap travay pou yo rekonstwi, ke travay yo kòmanse a fini e ke l kontinye, ke l acheve pour la gloire de ton nom, au nom de Jésus, amen. Merci beaucoup. Se la ki a? Rivyè Masak la, se sa. Ok, donk sa se. Mesye, fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak, fon ti bak. Nou bezwen gen vizyèl. Pastè Gregory Toussaint. Rivyè ki desann nan dlo a se rivyè Jan Bena, rivyè Lalin, rivyè Bèlè. Se yo ki alimante, se yo menm ki alimante Masak. Yo pa montre nou twòp, men. Men tèt la. Wè l parèt nan imaj anlè m nan. Men yo menm, donk yo menm lè yo bloke pa yo a, kote nou menm n ap bloke pa nou, n ap bloke pa nou. Men èske l ap pran kou sa? Sonne, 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 m pa kapab bloke. Èske, tande, èske se pwent kanal la ap vizite oubyen se liy fwontyè a kòman? Kanal la. Gade fwontyè la. Ann avanse, mesye. Ann avanse, ann avanse. Gade pastè Gregory Toussaint ki li menm rive vin vizite travay lan ki Wanament nan minit ke nap pale a la ki donk pastè a la ap gade li menm kap mache vizite travay lan nan ki nivo ke yap bòs yo ap avanse avèk kanal irigasyon nan rivyè Masak la. Ayayay! Pastè Gregory Toussaint ki li menm ap konsète ansanm avèk ajan bsap yo sou avansman travay la. Pastè a la, n ap gade. Pastè an la ki ap konsète, k ap evalye nan ki nivo ebyen travay la ap pouswiv. N ap gade li la. Pastè Gregory Toussaint ki li menm jodi a an pèsòn, zanmi entènot debake.